Kadilak, e yon jèn ki aje de 27 an ki sòti Miragwàn e ki fè mizik. E nou pa gon stil, e vrèman nou adapte, nou fè tout ritm mizik nèt, men nou la, nou chante sosyal, nou fè anpil tèks love tou, e nou chante anpil lanmou, anpil verite tou, e nou fè mizik konsyans, bat se sa ki Kadilak. E pou lòt bagay ou te di a, ou konnen pèp ayisyen, bat anpil moun le pli souvan, yo konn yon bagay, yo pa konn sa k ap fèt, epi yo tonbe pale, ou konprann? E se anpil moun toujou ap veye, anpil moun toujou p ap kite anyen pase. Anpil moun ki gen platfòm yo, depi yo jwenn yon bagay ki pou fè pale de platfòm yo, yo lage l epi yo mete kontni pa yo, yo mete pawòl pa yo, epi yo fè bagay la mache. E se ke m kapab di, Blonde ki se yon bèl atis, e Kadilak ki se yon bèl atis, but mwen menm, premyeman nou te gen yon pwojè pou nou te fè yon mizik, mizik nou te fè, Blonde te pale avè m, ke li te di m, li gen 12 an depi li pa t kòmsi rantre Ayiti, li ta renmen yon tèks kòmsi, li eksplike m jan li ta renmen fè l, ou konprann? Epi m ekri tèks la, epi li vini an Ayiti, nou travay sou mizik la, n ap travay sou videyo a. Epi akoz de kowona ki te vin rantre, te gen yon pakèt difikilte nan mond la, sa te vin rann ke mizik la te sou poz, ou konprann? Men pa kont, te gen bagay, de bagay ki t ap pibliye, e moun yo pa t menm konn kontèks yo, epi yo just lage yo sou paj yo. Epi nou menm nou rete la, n ap ri yo, n ap gade kòmantè, nou rete, epi n ap ri. Epi nou la, mizik coming soon, epi nou la n ap travay. Men, Kadilak, mizik sa, ki tip de mizik li ye? Èske se yon mizik ki pale de lanmou? Èske gon istwa ou menm avèk Blondedy? E nou kapab wè ke, bon, m panse ke videyo sa te fèt lakay Blondedy nan pisin, e kòman w te fè ateri la? Èske sa fè pati de mizik ke nou pral lage a? M panse ke ou di konsa ke w fè yon mizik avèk Blondedy, m panse ke l pap sòti san videyo. Èske se yon mizik avan tout k ap sòti san videyo? Bon, e m pa ka pral vin rakonte senaryo videyo a la. Depi moun yo, paske w konnen gen anpil kopyadò deyò a la, nou gen dwa gentan di yon bagay epi yo kouri al fè pa yo. Men èske mizik la ap sòti a videyo? Natirèlman, se yon mizik nou sipoze lage a tout videyo e nou kòmanse deja, nou ta sipoze fini l. E pou nou lage l, nou pa bay jou, nou pa bay dat, men kanmenm, e n ap travay darachpye pou nou lage mizik la la. Mizik la se yon mizik ki pratikman fini, e m panse ke ki rete miksaj e pou nou ta fè ladan l, e tèks gentan fini. Se yon tèks e ki vrèman pale de sa k ap fèt yo la, ou konprann? E pa okipe yo, e malpalan yo ye, trèt makiye, ti sousou yo ye, sos matcho yo ye. Yo pa, e moun sa yo pa bezwen konnen pou yo pale anpil, e sa fè Blonde di, lè l fache se dife l krache. Mwen menm tou lè m fache se yon vòlkan m ye, ou konprann sa m di w la. Epi nou kite yo pale, epi mizik ap fèt, e nou se de bèl atis, nou menm nou viv de sa, nou viv de mizik, epi n ap fè mizik. N ap fè mizik mache. E mizik sa, e ki tit li, de kisa l pale, paske nou kapab wè e sèn yo, e atravè ti bout videyo ki lage an. E lè ti bout videyo an lage, ou menm kòman ou konsevwa e ou menm e mesaj sa ki rive sou ou, èske l afekte moun lakay ou, ou menm kòman sa frape ou? E videyo sa, kòman l fè deyò? E nou ta byen renmen konnen. Bon, ou konnen depi nou la videyo ap choute, ou konnen depi videyo ap choute, Ayisyen wè kòmsi videyo k ap fèt, gen de twa moun ki vini kanmenm y ap wè, y ap vini, gen k ap fè ti videyo kanmenm, gen k ap vini la, anpil kamera fikse paske ou konnen le pli souvan pafwa nou ta renmen fè yon videyo, m konn pral fè yon videyo, m ta renmen fè l sekrè men kanmenm depi yo wè se atis Kadilak ki gentan la, anpil moun kanmenm, gen moun ki sou tèt do kay, gen moun ki tout kote nèt, tout moun nan zòn rasanble paske yo di atis yo lage videyo k ap fèt kanmenm, e gen moun ki te vin. De twa moun ki te vin gade kisa ki t ap fèt la, m panse ke gen ti videyo ki t ap fèt tou. Men le pli souvan, ou konnen, m pa pral kòmsi enkrimine yon moun tou, ou konprann? Li menm li gen dwa lage l nan kontèks pa l, men nou menm nou konnen e kisa ke nou menm nou t ap regle. But videyo a lage, videyo a lage nou menm nou, sa pa afekte nou, pa afekte nou ditou. E sa pa afekte ankenn moun ki nan antouraj nou paske e tout sa nou fè, li planifye, li e nou okouran de tout sa nou konnen nou pral fè, tout staff nou tout moun okouran de tout sa k ap fèt nèt but nou just rete lè moun ap pale nou ri epi nou konn poukisa n ap travay nou konn sa n ap fè nou konn tout sa n fè nou menm e nou konn kijan n ap set up tout afè n epi nou kite yo pale. Ok. Mizik la di se malpalan yo ye, souf mèt chou yo ye epi. Wi, wi mizik la m sot tande yon ti kal ladann la trè byen, m renmen, m renmen e fason ban se refren an men kanmenm m te renmen sa m ap tande an la efektivman sa nou di an se sa k ap fèt la. Pa okipe, pa okipe yo, pa okipe, pa okipe yo, se malpalan yo ye, trèt makiye yo ye. Blonde antre, lè m fache. Lè m gade, lè m gade, lè m Ou wè nou menm, gade. Ralph Doucet kouri nan ba yo fè kout tande. Wi, se sa, se sa. Nan ba yo fè kout. E ou menm de kote paw Blondedy poko di nou anyen non la, se ou menm e videyo an menm lèl deyò e se lakay ou videyo an li menm e m wè ke l fèt. Nòmalman. Bon nòmalman videyo an Bon nòmalman videyo an se yon videyo ke nou tap choute Te gen anpil moun sou sèt la vrèman Pou m onèt ansanm avèk ou te gen anpil moun sou sèt la mwen te mwen te menm rive yon kote Kadilak te vini avèk yon staff paske Kadilak gen yon staff ki avèk li depi lap fè deplasman E mwen menm lè m an Ayiti m gen yon staff M gen sekirite, m gen matant mwen, m gen kouzin mwen, yo vin a mwen. So nou te gen anpil moun ansanm avèk nou. Te gen anpil telefòn ki te anlè, men tout moun te konnen ke se yon videyo ki t ap fèt, ke li pa t sipoze deyò. Dès le début, nou te gentan kòmanse avèk buzz lan nou menm, paske videyo a te sipoze sòti tousuit aprè, tousuit aprè Palmarès. Videyo a te, mizik la te sipoze sòti vè zòn mwa davril yo konsa, aprè e pa Palmarès non, aprè Ousoumay. Ok, ok, ok. Men, akoz de kowona a ki te vin pase an, nou te oblije mete yon poz ladan l, nou pa t kapab sòti mizik la ankò, ou konprann sa m di w la? So, lè mwen, lè mwen, Lè nou te fèk kòmanse choute videyo an, nou te gentan kòmanse fè ti buzz pou nou menm, paske gen anpil ti videyo ki te gentan sòti, men figi m pa t vrèman parèt, paske nou pa t vle ba moun yo vrèman tout bagay lan vrèman, ou konprann sa m di w lan? So, ou konprann sa m di w lan? So, nou te lage ti videyo avèk de ti klip nan stati m, epi lè m wè paj, lè m te wè paj zen yo gentan pran l, mwen menm mwen delete li. Paske kòman, kòman m fè l? Mwen lage l, tout sa k lage se mwen k lage yo, se pa moun ki mete yo deyò. Videyo sa, se pa nou menm ki mete l deyò. Se pa mwen ki mete l deyò, se Kadilak di se pa li menm ki mete l deyò tou. So, li pa sòti bò kote pa m, li pa sòti bò kote pa Kadilak. Men, buzz mwen ki jan m fè l, tankou m lage bagay la nan stati m sou WhatsApp, paske m gen prèske tout nan paj zen yo ki nan WhatsApp kontak mwen. Yo swiv tout sa m fè. Tankou ti foto k ap sòti depi anvan pou ou te kòman, depi anvan ke nou te kòmanse travay avèk, sou pou ou, ti videyo, ti foto k ap sòti, tout se bagay m lage nan stati m, epi paj Jane 12, ou konprann, depi Jane 12 pran l, Jane 12 pataje l, tout lòt paj yo gentan pran l. Se mwen menm ki bay yo, ou konprann? M gen dwa poste l, epi m wè Jane 12 gentan gade l, epi m delete li aprè. Paske depi Jane 12 gade l, m konnen Jane 12 sere l. Ou konprann sa m di w la? So, se konsa m fè l. So, ti videyo sa yo te sòti. Bagay nou ka wè, se bagay depi mwad mas ti videyo sa yo te sòti. So, lè yo sòti, yo pran lari, moun te kòmanse pale, Blondie Kadilak, bagay la te cho. Mwen te vle fè l cho paske m te konn. I'm on, no, I'm doing a live, yes, baby. Mwen te vle kite l cho. Mwen te vle fè l cho paske mwen te konnen ke videyo an pral sòti, mizik la pral sòti. Ok, ok, ok. But, lè kowona vin pase, epi mizik videyo a vin kanpe, nou pa ko fini l, gon pakèt travay ki vin pa fèt, nou vin bay sa vag, men mizik lan poko mikse, sa w ap tande a la se jis vwa nou purman w ap tande, mizik lan poko mikse, li poko fè anyen vrèman, m te jis di, mwen ak Kadilak nou te deside, nou di n ap bay moun yon ti bagay ladan li jodi an pou yo kapab tande, malgre ke se pa mizik sa ke m ap pwomote, se pa mizik sa ki vrèman bi an, but akoz de videyo an ki sòti an, ou konprann sa m di w lan, mwen pa t vle, mwen pa t vle retire fokis lan sou sa ke li ye an, ou konprann sa m di w lan, epi mwen menm avèk Kadilak nou te deside, Kadilak di a, ann fè yon videyo pou nou te mete, epi mwen di a, m panse yon live ap gen plis enpòtans, ap gen plis moun k ap gade, ap gen plis moun k ap branche, epi n ap kapab eksplike sa ki pase a pi byen. So, mizik lan se yon mizik ki fini, se yon trè bèl tèks ke Kadilak fè yon trè bèl travay, mwen te, lè m te eksplike li, manadjè a te eksplike li vrèman ki sijè ke m te vle debat, sijè a se. Se sou lavi m ke m kite Ayiti depi 12 an, m pa t janm antre nan peyi m. Epi kounye a m tounen nan peyi m, epi m ap trip, m ap pran plezi m nan peyi m. M jis ap pran plezi m, ou konprann? Ou konprann sa m di w la, m rankontre ak Kadilak Ayiti, nou fall in love, n ap pran plezi nou, n ap trip. Se sa, se sa e ki E te motivasyon videyo an. Ou se konsa, se konsa li lead. But mizik lan, se pa sa mizik lan ye. Mizik lan, ou konprann sa m di w lan, mizik lan pale de yon moun ki kite peyi l, epi li konprann li tounen lakay li, jan ke sa fè l plezi. Ou konprann, epi Kadilak menm tou ap remonte moral mwen pou tout sa ki pase pandan ke m te deyò yo, tout. Anndan videyo a? Non, nan mizik la, ou pa tande l ap di, e pa okipe, pa okipe yo, se kòmsi se yon moun k ap di w, Blonde ou kite peyi a depi 12 an, m konnen nou pa, m pa t janm te kontra avè w, m pa t janm, ou pa t janm konn kiyès Kadilak ye, but pa, yeah, but pa okipe yo, se mal palan yo ye, tèt makiye yo ye. Ou konprann? Tèt makiye yo ye, se sou flanchou yo ye. Ki son reyalite kounye a, paske se sa n ap viv nan la. Se sa n ap viv la, vrèman vre. Yon pakèt makiye, yon pakèt souflanchou, yon pakèt sousou. Ou konprann sa m di w lan? So, mizik lan son trè trè bèl mizik e m byen kontan ke nou jwenn opòtinite. Ti videyo sa moun nan ki te sou 7 la petèt ki petèt wè jan ke m ap pwomote pou ou an avèk D-Perfect lan, n ap salye D-Perfect, ki petèt wè jan ke n ap pwomote pou ou an nan tèt pa l, li di bon, ba l lage sa pou l chofe bagay yo, ou konprann sa m di w lan? Ki pa deranje ditou, se jis ke mwen renmen lè m gen kontwòl bòz mwen. Mwen renmen lè m gen kontwòl, paske lè m ap fè yon bòz, m planifye l. Moun ki bò nan antouraj mwen konnen l. Yo konn kote m ap sòti avè l, yo konn kote m ap rive avè l. M gentan goumen pou li deja, m gentan kriye pou li deja, m gentan fè moun aksepte l deja, m gentan fè moun konprann li deja, m fè moun gentan monte nan bato bòz ke m ap fè a. So, mwen pa renmen. Sa k fè ke mwen eklèsi sa, se paske m pa renmen lè s on moun ki pran kontwòl bòz mwen. Like, m pa renmen l, m pa ka gen bòz mwen nan men m w ap fè m sou ladan l. Non, m pa vle sou, pa fè m sou. E y ap di sa yo vle, y ap met istwa ke yo vle. M te twouve ke se te, li pa t akseptab. Kadilak te twouve ke li pa t akseptab tou, paske sa y ap di a, se de bagay ke yo pa konnen. So, se sa k fè ke nou te di, bon, an nou fè yon ti rektifikasyon sou sa. Men, ou di konsa ke ou tande moun k ap pale, èske se medya yo oubyen ki moun efektivman sou Facebook ou tande ke Non, ou konnen, le plus souvent se pa medya yo. Le plus souvent se pa medya yo, se lòt pwomotè ke moun peye pou pwomote yo epi ki chwazi pwomote m pito. Ou konprann? So, se pa medya yo epi ou konnen moun ki petèt fanatik an kachèt yo ki pa ka admèt ke yo fanatik ki swiv mwen plis. Ou konprann ke Blondedy Nedèz yo, kòmsi jan de moun sa yo. Lè gran medya, m pa kwè ke yo gen tan pou sa epi tou m panse ke nèg ki vrèman medya yo, w ap pran yon nèg tankou Guy Wewe, w ap pran yon nèg tankou Wilfrid Konpayi 20, w ap pran yon nèg tankou Carel, w ap pran yon nèg tankou kiyès ankò, kiyès ankò, èske m gen youn m manke la? Chokarella. Chokarella, m di Carel, sa vle di Ok, wi, wi, Chokarella, yeah, yeah, yeah. Ou gen Guy Wewe, Gade Dodo. Ou gen Gade Dodo. Moun sa yo pa pral fimen bagay sa yo, paske moun sa yo plizoumwen gon edikasyon nan jounalistik ke y ap fè an, nan sa ke y ap fè a. Yo pa jis on buzz maker. Yo etidye, yo gen tandans lan, yo gen l nan san yo. Yo konn sa k rele showbiz lan. Yo konn sa k rele showbiz lan lè ke yon atis ap vann tèt li. So, yo pa pral antre nan lojik ap fè ti bagay bri sapat sa yo. Ou p ap janm jwenn moun sa fè sa. Se toujou ti minè, de ti bagay, ou konprann, ki bezwen fè ti bri. Paske non Blondie an, non Blondie an, sa m renmen avè l lan, machandiz ki rele Blondie an, se ke ou di byen, moun gade w, moun kontan. Ou di mal, moun gade w, moun kontan. So, ou pa gen anyen a pèdi, se jis di Blondie an. Il n'y a rien à perdre vrèman. Depi w di Blondie an, so, zye vire gade w, zye fikse sou ou. Men sa m pa vle moun yo janm bliye, mwen s on aktris e mwen s on trè trè bòn aktris. M panse ke youn nan meyè aktris nan sinema ayisyen an. Mwen fè, m panse ke se pou sa ke, se sa tou ki te ban mwen tout wòl ke mwen te vin kase nan endistri an, HMI la, Haitian Movies lan. So, m panse ke se sa ki te ban mwen, se fason ke mwen te konn toujou bon nan film. Yo te toujou vle kas mwen depi gon on love, on sèn lanmou. Yo rele w pou bo. Paske, yes, paske yo renmen jan m bo, paske se youn nan bagay mwen rayi nan fim ayisyen, lè moun yo ap fè ti bo. Si w konn se de moun bouch yo santi. Ou konprann sa m di w lan, se youn nan bagay. Men Blondie, konbyen fwa ou bo, konbyen fwa ou bo nan karyè artistik ou? Konbyen fwa ou bo avèk konbyen atis? Monchè m bo anpil, monchè m bo anpil. M bo anpil. M bo, ah m bo, m p ap ba w manti mwen bo. Mwen bo. Nan tout moun, nan tout moun ou bo yo, ki bo ou te santi ou te pi alèz ladann? Èske ou janm gon bo, èske ou janm fè yon bo epi ou tou gen feeling nan bo a tou, ou pran feeling nan bo a tou? Non, artistikman palan, lè w ap act, ou detache w de feeling de pèsonaj ke w ye a. Ou ka ratrape feeling men w sou set avèk moun nan. Ti abitid, manje ansanm, souri. Men lè w ap act vrèman, ou pa vrèman fokis pou w ap panse avèk jan de bagay sa yo. Alò, yon vrè aktè, yon vrè aktris, ou konprann sa m di w la, se menm jan yon aktè, ou gen dwa sou sèn avè l, ou kouche sou li toutouni, tankou Tony Delherme, se yon trè gran aktè, m kouche sou Tony avèk slip sou li, devan l pa bouje, devan l rete menm jan an, ou konprann sa m di w la, paske pa kont, gen aktè ou jis fon ti kole sou li, sou lestomak li sèlman, ou santi bagay li ap leve vole pou vole pou di l woy! Ou konprann sa m di w la? So, gen moun ki aktè dan le san, gen moun ki aktè pou fè wè, gen moun ki aktè jis paske, ok, se yon bagay ki cute li fè l. Ou konprann sa m di w la? Men mwen se yon aktris dwe, c'est quelque chose que j'ai dans le sang, c'est quelque chose qui m'est tombé dessus, se pa yon bagay ke mwen t al chèche. Je le dis toujours, acting se pa yon bagay m t al chache, se pa yon bagay kòmsi ke m wè moun ap fè l, mwen fè l tou, se pa yon bagay m leve yon bon jou maten, m fin fè tout karyè m epi m di bon m antre ladan l. C'est quelque chose que j'ai commencé lorsque j'avais 16 ans, j'étais une petite fille. So, se yon bagay ki nan san m, se yon bagay ke m gen lanmou pou li. So, bo, se pa dènye bo m. M swete ke pou ou ap sòti demen swa a 8 è. So, si yon moun gen pwoblèm ak bo, ou pa menm bezwen al gade videyo sa paske videyo sa se gen anpil bo. Se yon videyo alamerikèn li ye, se pa yon videyo alayisyèn. Se pa yon bagay ki janm fèt nan HMI lan deja, kòmsi jan de sèn ki fèt ladann yo. An se pa yon bagay fanm ap oze fè tou. Mwen di nou sa, mwen pa yon atis ayisyèn. Mwen jis se yon ayisyèn ki ap evolye nan yon domèn atistik. Men mwen pa yon atis ayisyèn. Pa mete so sou mwen, pa konpare m avèk lòt atis, pa konpare m avèk lòt moun, pa melanje m avèk lòt moun. Mwen pa bezwen wòl mado pèsonn moun. Mwen pa modèl pèsonn moun. Ou fè pitit ou, se ou k pou modèl li, se ou k pou grandi l. Mwen se yon atis k ap reprezante peyi m jan m vle a, k ap reprezante artistikman palan, talan m, mwen vann talan m jan m vle a. M se yon atis amerikèn de mantalite, de tanperaman, de fason, de manière de voir. Men, je suis une Haïtienne dans ma peau. Ok. Paske gen anpil moun sou Facebook ki konn ap di sa, yo di konsa ke ou menm ou se yon modèl pou jenès lan, ou gen anpil moun k ap swiv ou, gen anpil ti jèn k ap swiv ou. E yo konn fè konnen ke e konpòtman bo yo pa renmen li, ou bo twòp. E moun yo plen de sa, èske ou menm ki mesaj ou gen bay moun sa yo? Al di Angelina Jolie sa, al di Shakira sa, al di Beyoncé sa, al di Rihanna sa, al di Jennifer Lopez sa, al di Lady Gaga sa, al di Nicki Minaj sa, al di tout medam sa yo sa pa vin di m ni. M pa bezwen moun di m mwen bo twòp. M pa, ou wè mwen menm ou wè karyè m mwen pran l an men depi a laj de 16 ans. Depi a laj de 16 ans mwen pran l an men. M pa kite moun mennen karyè mwen pou ou. Premye fim mwen se te I Love You Anne mwen bo ladan l. Dezyèm fim mwen ki vin Les couleurs de la dignité, m met tete m deyò ladan l. M pran bon lang ladan l, mwen fè bon bo ladan l. Oh nan couleurs de la dignité ou mete tete w deyò? Of course, lè m te kouche sou kabann nan, m di atansyon se la première fois. Oh yeah? M pral regade. Non m pa t wè pati sa. Bon, m pral fouye pi fon. M pral gade. Ti tete m te tou wòwòt, byen kanpe, ti tete kochon, ou konprann, men lajè ti bouch tete m. Ou konprann sa m di la? Mwen se yon lòt atis, m pa vle pou, m pa ka tande lè n ap di oh, entèl atis. Non! M pa konsa, m se yon lòt atis. Ou pa wè Beyoncé ap sòti yon albòm? Li fè tout sòt de buzz. Li di w Jay-Z ap kouche a yon fi. Li di w Becky, Becky with the good hair. Men lòt jou la li bo a Rihanna wi. Men lòt jou la li bo a Rihanna. Tann pou wè sa k pral sòti an. That's it. Like, m pa jan de atis sa yo, m pa fè, m pa fè anyen. Si nou vle swiv la femme d'affaires, la femme d'affaires que je suis, ki soti de zewo pou l rive a nivo kote li a, li bat dlo pou l fè bè. Nou vle fanm sa kòm modèl nou, swiv li kòm modèl nou. M ka yon modèl pou nenpòt moun, m ka yon egzanp pou nenpòt jèn fi, jèn gason ki soti, ki pa gen mwayen jounen jodi a, yo ka gade m, yo di bon, m ta renmen Blondy demen, m ap fè yon jan pou m Blondy demen, pou m rive ekonomikman menm jan avèk Blondy demen. M pa gen pwoblèm avèk nou. Men artistikman palan, lorsqu'il s'agit de talan m, pa di m kisa pou m fè, pa swiv mwen si w pa vle bo, si w pa vle mete bò bounda w deyò, w pa vle met pwent tete w deyò, paske m gen dwa leve sou stage la la, se tou nu m vle monte sou li. Pou m fè sa m ap fè a, se tou nu m ap monte sou li. Se sa lide m di m fè nan artistik, nan mond artistik pa m nan. Epi, bagay ki pli bèl ladann nan, se ke tout sa m fè, nou kritike l, de twa mwa pli ta, nou tout fè l. Menm jan lè m te vin avèk abiye, abiye tout bò bouda deyò sou stage, yo kritike m pou 1 an straight. Kounye a tout moun, pa yon atis ayisyèn ki monte stage a rad sou yo ankò. Tout atis met bouda yo deyò, tout atis fè photoshoot. Bon, ou chanje etchèmay la, ou chanje etchèmay la, pa gen afè de rad de bare ankò non. Verite a fò n bay li. Atis te konn pral pèfòme avèk rad klere sou yo, men longè, men wotè. Ou konprann sa m di w lan, fon seri de bagay, yo sou cha kanaval avèk jip.